Gèt mesye. Kowona sa pa pot bon nouvèl non. Gad yon razè. Humm. Sè Diamanta! Wi pas. Oh oh, kòman kò a ye la? Pa pi mal non. Pas. Nou la nap kenbe. Nou la wi pastè pa. Ben wi, kòman kò a ye menm? Nou la, nou anfòm nap kenbe la kenbe. E pandan m te nan zòn nan m te panse a di w sa e kounye a la ou konnen yo pa vle moun reyini an foul ankò. Sa vle di legliz la pap ka fonksyone an foul. Pou envite e nap fè e legliz la an liy, online. Ok. Ou tande? Sa vle di fòk moun yo gen anpil megabyte. Eben e sa. Nap fè l an liy, sa vle di e nap fè tout bagay lapriyè, nap fè e tout bagay an liy, di tout sè yo sa pou mwen. Tout moun alawonnbadè di yo sa pou mwen. Paske legliz la se an liy nap fè l. Ou konprann mwen? Se sou rezo sosyo nap fè l kounya. Yon sèl bagay nap fè pou mwen, voye ti kòb lakòlèt la pou mwen pa moncash. Oh no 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 no.